Hey guys, it's Dadou, Gran Chirè. M vin fè yon ti pale avèk nou pou yon seri de medam k ap di konsa wi yo pa renmen gason ki thirsty, ok? So ti videyo sa m vin fè l pou nou. There's nothing wrong with a nigga being thirsty, ok? Depi nèg ou se nèg pa w li ye, nèg la p ap cheat sou ou, se pou ou sèlman li thirsty, so m pa wè ki pwoblèm ki te ka gen nan sa, depi e pa pou lòt fanm nan lari a, se ou menm l ap bay tout thirst sa yo, ok? Ban m di nou. Hey guys, it's Dadou, Gran Chire. M vin fè yon ti videyo pou m vin pale avèk nou jodi a. You know, Dadou go devan. M met yon foto k ap bay pwoblèm la. Gen moun ki panse se boure m boure. No, it's all me, ok? Dadou Gran Chire. Lè m t ap di nou sa, nou panse se jwe m t ap jwe. Ebyen, Dadou go devan. M te ka montre nou tout kò m, but ti pantalon ki te sou mwen an tèlman sere, bagay sa ap kriye anmwe, anmwe, anmwe. So, m oblije retire pantalon an pou m ka vin vibe avè nou. M san kilòt, e sa fè m pa ka montre nou tout kò m, ok? Dadou Gran Chire. Anyway. Yeah, m renmen nèg ki thirsty. M pa konn poukisa medam yo ap bay tèt yo pwoblèm. Oh, nèg mwen twò swaf, li toujou swaf, li toujou swaf. There's nothing wrong with that. Depi nèg ou se pou ou sèlman li thirsty. M pa wè kisa ki wrong de sa. M renmen gason ki thirsty, ok? M renmen gason, gade, depi ou fè sa w nan travay la, depi ou gon 10, 15 minutes, you know, 15 minutes break, ou pa wè lòt moun pou rele, se mwen menm pou rele. Pou ap di cheri, sa k sou ou la? Kisa w mete la cheri? M pa ka tann pou m vin nan kay la, pou m vin jwenn ou. Sou, ou konnen, n al travay, n al travay a menm lè, m gen dwa vini avan w, lè m vini pou get ready. E jan de moun sa m renmen. M pa tèlman renmen gason ki tèlman sou moun. Paske depi w wè gason ki tèlman sou moun, gason wè ki cho, ki all over the place la, moun sa pa gen bann. Yeah, Gran Chire di l. Depi w wè gason cho, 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 li pa gen bann. Se yon pwoblèm li gen. So, depi w wè nèg la laid back, li toujou gen yon ti san timid nan kò l, li pa renmen pale nan lasosyete konsa, bon ki bon lè l pran gade l ap fout demonte w. Wè si w pa renmen videyo a, ou mèt remove, just remove yourself. Pa vin ban m pwoblèm, kite m vibe avè moun ki konn kisa ki rele vibe, ok? Pase m bouke block nou, just fè l pou kont nou, pase m pa gen tan pou m ap block moun. Yeah. M renmen nèg mwen ki thirsty. Ou pa wè gen de lè, ou pa wè gen timoun, yo tèlman pè papa, depi papa yo gade yo, yo gentan konprann. Depi w gade timoun nan, li gentan konprann sa w di l la. Ebyen konsa m renmen gen nèg mwen. Depi nèg la ban m yon rega sèlman, li gade m yon jan, m gentan konnen pou m al retire kilòt sou mwen, m al kouche sou do pou m al tann li. Ou konprann? Oswa pou m just pike ba li. Oh, oh, oh! Gade, depi nèg ou gade w sèlman, you already know what time it is. Like, ou pa gen pou w ap ba tèt ou pwoblèm. Oh, oh my God, sa l di m la, m pa konprann. You gotta be ready, you gotta be on point. Ou konprann? Depi nèg la just ba w yon ti look sèlman, si bagay la te santi pise, al nan twalèt la, al lave l, 'cause you know it's going down. Just al lave l, epi al kouche sou kabann nan, leve depi w anlè, ou gentan konnen yo pral manje chat la pou ou. Mwen, m pa konn poukisa n ap ba tèt nou pwoblèm. Oh, entèl twò thirsty, li sesi, sela. Depi l pa fè l pou lòt fanm, depi e pa pou lòt fanm li wè k ap pase, l ap rele anmwe, li ka fè l. M renmen nèg mwen ki cho, m renmen nèg mwen ki hot, m renmen nèg mwen ki pa pè pou l go, souke tèt li, brrrr. Anmwey! Yo pral rayi m pou videyo sa, gade yon vibe. M konnen nou pral rayi m wi. Guess what? M pa kè pou nou, m konn ki jan de moun nou ye. Nou rayi moun pou tout bagay, but Dadou Gran Chire ap vibe, Dadou Gran Chire ap limen, ok? M ap toujou ka nan bòl figi w la. Ban m pwoblèm, pa ban m pwoblèm, m ap la, ok? Mari m. Ahan. Mon mari. Gade, m renmen lè nèg la pran m pou l fout mwen pou kò l pow! On souflèt. Yeah. Pran m kenbe kou m, peze m, toufe m. Gen fanm ki renmen l, gen fanm ki pa renmen l. Monchè menm, rale l. Rale l soti. Sakaje m, souke m, voye m anlè, mate m. Voye m anlè epi atrape m. Ou gen dwa pa renmen sa, but Dadou Gran Chire renmen sa e m ap jwenn gen moun ki renmen sa tou, konprann? Just pran m. Mate m renmen nèg thirsty. Tout nèg ki thirsty yo, hey! Avè nou m ap mache, ok? Depi se pou fanm nou, nou thirsty, there's nothing wrong with it. M pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa. Si w gon nèg li pa thirsty pou w, nèg la pa renmen w vre. Si w gon nèg, lè l pati nèg la pa ka rele w pou l di w cheri, m ap vini la wi. Depi m vini prepare pou mwen wi. Epi ou gentan konnen kisa k pral pase, yo pral kenbe, yo pral fout mato, yo pral djako, yo pral souke, yo pral ba w manyòk la, zouti a pral antre, antre soti floup flap. Pa ban m pwoblèm, Dadou gran chire. M renmen nou one love. Sispann, sispann fè figi nou di, sispann, sispann bay gason yo poto. Bay bagay la, nou gon sèl lavi a pou nou viv. Lè w mouri, ok, imajine w lè w mouri bagay la se yon batè yo pral mete l pandan w sou tè a, fout li kou. Mwen m ap fout pa m nan kou pou jiskaske m pa konnen ankò. Si w pa renmen videyo a, biznis ou m ale.